Nou salye tout frè ak sè Izrayelit reveye nou yo ki atravè mond lan. Nou di w shalom. Nou salye osi tout frè e sè nou yo ki gen pou reveye, ki nan legliz la toujou. Shalom. Nou di shalom avèk tout Ayisyen an jeneral, patou kote yo ye, atravè mond lan. Anfèt, m kwè nan dènyè videyo nou, nou te pale sou etranje ki nan mitan nou. Jodi a, li sanble n ap fè yon ti avanse tou piti. N ap bwose sa nou te di otrejou yo, epi pou nou fè yon ti avanse tou piti. Se piti piti n ap antre nan dlo a, jiskaske nou antre nan dlo a pwofondman, tout lonbrit nou koule, tout lestomak nou koule, tout tèt nou ap koule nèt. E nou kwè ke Kreyatè a, l ap ban nou posibilite tan pou ke ou kab gen tan ranmase mezi pawòl ki pou pèmèt ou antre nan wayòm li an. Bon, kòm nou wè nan dènye jou sa yo, Ayisyen ap rele amwe kote yo ye, yo pa ka rete ankò. Tout Ayisyen ki nan dyaspora yo, yo ta renmen jwenn avyon pou yo ta pran vole al lakay yo. N ap pale w lontan, ou pa t janm vle renmen Ayiti. E nou te toujou di w sa, l ap rive yon lè, w ap kite peyi moun yo bay. Si w p ap fè menm jan avèk Madam Lo, ka nou konnen menm lè bagay yo a pral parèt dejenere nan jou k ap vini, nan tan k ap vini, selon pwofesi yo, gen moun y ap sèmante 77 fwa 7 fwa ke yo p ap tounen lakay yo. E se tout nasyon k ap fè l, e li ekri deja tou. N ava vin avèk tèks biblik la pou ou, ou gen pou tounen lakay ou, depi w vle antre nan wayòm nan. Sitou Ayisyen. Anfèt, li pa fasil lan jan w panse l la. Paske Ayiti lakay ou, menm yon elikoptè li pa gen. Li pa gen yon elikoptè. M pa konn si w fè konsta. Poutan li gen anpil kòb pou l ta achte avyon, vwa elikoptè. Antouka, nou te di w, etranje ki pami w yo, ki nan mitan w, dapre Detewonòm 28, vèsè 34, vèsè 43 e 44. Detewonòm 28, vèsè 43 e 44. Li fè n konnen, nan malediksyon ke Kreyatè a pare pou desandan Abraram yo, desandan pitit pitit Jakòb yo, akoz peche zansèt yo, granparan yo, yo menm, yo pral nan sèvitid, nan esklavaj. Si yo pa obeyi avèk lwa e kòmandman m yo, yo prale nan esklavaj. Efektivman, sa te rive fèt, yo pa t obeyi, yo vire do bay lwa Kreyatè a, se pa yon jwèt li te ye. E bouch Kreyatè a, pawòl li pale a, selon Ezayi 55, li p ap retounen al jwenn li san l pa fè efè. Menm lè l renmen w. Efè a, w ap sibi l bay. L ap pirje w, w ap peye konsekans peche a. Anfèt, li di, w ap renmen etranje pase pwòp frè ak sè w. Efektivman, nou wè l. Nou te di w kèk nan etranje yo, selon Psòm 83, vèsè 2 a 4 e vèsè 7. Li pa gen tout non yo, e malgre nou pa vin ak tout non yo la pou ou, men n ap ba w plis non toujou. Pou gade pou wè si w pa tande non sa yo lakay ou ann Ayiti, kòm etranje. Sonje nan Apokalip, nan Detewonòm 27 e 28 la, de chapit sa yo idantifye w reyèlman, ou se Israyelit, ou se pitit pitit Jakòb yo, nan desandan Abraram. Antouka, nou site kèk lòt anplis de sa nou te wè nan Psaume 83, vèsè 2 a 4 e vèsè 7 la. Gen Amalèk, gen Amon, gen Asiri, gen Babilòn, gen Edòm, gen Ejip, gen Etyopi, gen Mowab, gen Filisti, gen Siri. Mwen, zòrèy mwen konn tande gen Siryen ann Ayiti. Zòrèy mwen konn tande gen moun ki soti ann Asiri ki ann Ayiti. Zòrèy mwen konn tande anpil. Anpil. Anpil, anpil, anpil. E se ti gwoup moun sa yo ki kenbe Ayiti anba grif yo depi lontan, apre nou fin pran endepandans nou, yo kenbe peyi a nan tout nivo, nan nivo edikatif, nan nivo kòmès, nan nivo pouvwa, nan tout nivo, yo kenbe peyi a. Nan pasaj Detewonòm 28, vèsè 43 e 44 la, li di w, moun sa yo, y ap pi gran ofiramezi nan mitan w, ou menm w ap pi piti, piti piti nèt, w ap se restavèk yo. E sesi, pawòl la fè n konnen se nenpòt kote pèp Izrayèl la ye, yo an sèvitid lakay ènmi yo. An nou gade yon bagay pou ka mye konprann e pou ka santre sa nou rele revèy la ke Kreyatè a te pwomèt nou nan fen tan yo, l ap reveye nou e l ap vanje ènmi yo pou nou, pou l retabli nou, pou l mete nou nan wayòm ki p ap janm fini an. N a gen pou nou devlope wayòm ki p ap janm fini an pou ou, pou w ka konprann li mye nan kontèks ale nan syèl la. Nou di w, ou pa gen vole w ap vole al nan syèl. Ou gen wayòm pa w ki pral etabli. Wayòm Edomit lan pral tonbe la, li rive nan tan l. Se sa ki fè yo move jodi a la, yo tèt dwat, yo pa mande rete, y ap avanse. Paske yo konnen ou pral vanje. Yo gentan konnen. Nou menm ki pa konnen. Ban m di yon ti bagay. Pa egzanp, nou genyen 5 gran branch relijyon atravè lemond ki sibdivize an miyèt, an pitit branch, ki ba w nenpòt 10 000 relijyon. N ap ba w kèk ti detay. Pa egzanp, gen boudis, islam, katolik, batis, advantis, Temwen Jova, etsetera. Ou jwenn mòmon ladan l, vodou ladan l, yon bann. Nan sibdivizyon yo, ou vin jwenn, pa egzanp, ban nou ba w kèk ti bagay. Batis, li fonde an 1608. Moun ki fondatè a, se yon Angle, yon Angletè li soti. Yon Angletè. Nasyonalite l se Angletè. Pa de Smith John, oubyen sa nou di John Smith. Nou gen Mòmon ki se Joseph Smith, sa a fonde an 1830. Li se ameriken. Nou genyen Advantis ki gen kòm fondatè li William Miller. Li fonde an 1863, ameriken. Nou genyen Charles Taze Russell ki se Temwen Jewova, li fonde an 1872, ameriken. Nou genyen Pannkotis ki se Charles Fox Parham, fonde an 1901, ameriken. Nou genyen Pawòl Pale, sa nou rele lapawòl la, ameriken ki se fondatè li, li gen kòm fondatè William Marrion Branham, pastè. Gen plizyè pakou misyon sa a fè, misyon Pawòl Pale a. tout lòt yo. Lè w pran metodis, lòbèy, etsetera, tout lòt ti branch, ti bagay lòbèy yo ki vini an, tout se etranje ki fondatè yo. Menm jan ou jwenn lougawou ki antre nan kilti w. Li pa t pou ou. Ou gen bizango, wozkwa, franmason, chanpwèl, etsetera. Se etranje ki pote l pou ou. Ou menm kòm pèp de Dye ke Letènèl Kreyatè a te ba ou lè sent ekriti, ki te ba ou le woulo, ki se Labib, pawòl de Ya, se sa l te ba ou kòm pèp, kòm nasyon. Sètadi si w vin gen lougawou, bizango, sòsyè, chanpwèl, elatriye. Ou wè, sa a, se nan men ènmi ou jwenn yo. E m kwè gen anpil moun nan mond satanik la ki di w ki kote lougawou soti, ki kote bizango soti, ki kote yo chak soti. Etranje ki ba w yo. Menm jan yo pote legliz la ba w tou. Paske legliz ou gen jodi a, li pa legliz kreyatè a. Non. Li pa legliz kreyatè a. Paske kreyatè a, nan Psaume 147, vèsè 19 e 20, li di w, se sèl pou pèp Izrayèl la Bib la ekri. Li pa ekri pou lòt moun ankò. Sa di, Izrayelit yo, nan dènye tan sa a, yo bezwen reveye pou yo pase men nan zye yo, pou yo kite tout relijyon, vodou, lòbèy, etsetera, ke lòm te pote pou yo. Ebyen, si, pa egzanp, Bib la, oubyen les Saintes Écritures, li ekri pou pèp Izrayèl, ebyen, ki moun la ki genyen, ki ta pou bay lòt nasyon yo lapawòl? Se te pèp Izrayèl. Men piske nou te rebele kont lwa avèk kòmandman Kreyatè a, li oblije dezame nou, retire lapawòl nan men nou. Kounye a se lènmi w ki pot pawòl ba w. Lènmi w ki ba w advantis. Lènmi w ba w pannkotis. Lènmi w ba w batis. Lènmi w ba w katolik. Lènmi w ba w tout relijyon. Lènmi w pote franmason ba ou. Se yonn nan rezon ki fè jodi a, legliz la pral konnen de moman difisil. Paske se menm ti gwoup k ap gouvène lemond nan sans pa l ki kontrè avèk sans Kreyatè a, se yo menm ki ba w legliz la. Ou wè, lè yo vle, yo ka fèmen l pou ou. E gen anpil ti detay nou ka ba w konsènan ti gwoup k ap mennen mond lan, ki sa l fè legliz la. Se youn nan rezon ki fè jodi a, nou ki sòm dè Izrayelit reveye, travay nou se ba w pawòl la nan jan l ye a pou ouvè zye w, pou vire do kite tout pratik relijyez yo. Anfèt, nou sonje nou te di w, ou priye lontan, ou priye anpil, menm jan w tande yo di w Ayisyen se pèp ki priye anpil la. Men Kreyatè a nan pawòl li, nan Pwovèb 30 vèsè 4, li di ou pa konn non m, ou pa konn non pitit mwen an. E li di pou priye l nan non l. Wè, nou antrave. Se sa ki fè apot Pyè di, pou dat n ap priye, pou dat n ap mande, poutan nou pa ko janm mande. Ebyen, si apot Pyè di nou n ap priye lontan e nou pa ko janm mande, sètadi nou mal mande. E Kreyatè a di konsa, pou priye l nan non l. Nan Pwovèb 30 vèsè 4, li di ou pa konn non l, ou pa konn non pitit li a. Antouka, m pa konnen. Ou wè nou te antrave. Nan legliz la, nou te antrave. Si moun ki ba nou relijyon yo, fondatè relijyon yo, yo se pèp ènmi de Dye. Lè n pale de Ameriken, Anglè, lòbèy, tout kote yo sòti, yo ba w relijyon yo, ki se fondatè relijyon yo, yo tout nèt se te, yo se pèp ènmi Kreyatè a. Pwen ba. Ki fòme wayòm Edòm lan ki rive nan fen l jodi a, ki pral tonbe nan yon ti tan ki pa twò long. Ou se sèl pèp Kreyatè a, pèp chwazi, ras eli. Ou wè li pa t ap janm ka ba ou bagay ki pou fè w konnen Kreyatè ki se mèt ou, ki se papa w, ki renmen w anpil la. Li menm li konnen l se ènmi Kreyatè a. Desandan l se ènmi Kreyatè a. Li se ènmi pèp Kreyatè a. Ebyen, ki bon bagay l ap pote ba w nan relijyon? E sitou, Kreyatè a te di, l ap mete w nan dòmi, l ap gaye w sou tout planèt la pou sèvi ènmi w, e l ap fè w bliye non w, e ènmi w travay, li kenbe w an sèvitid, ou bliye tout pratik ou. Tout lwa ak kòmandman Kreyatè a, tout sa l konnen ou pa dwe manje, li pote l ba ou. Li di w Kris te vin mouri pou ou, egal ou ka fè, ou ka manje tout bagay. Depi ou priye sou li, egal li fini. E l byen konnen Kreyatè a pa dakò avè w. Li konnen byen ou pa nan kondisyon devan Kreyatè a. Li fè w manje sa Kreyatè a pa dakò pou w manje. Li fè w abiye nan jan ke Kreyatè a pa dakò pou w abiye. Li fè w aji nan jan ki kontrè avèk volonte Kreyatè a. Li kenbe w la nan esklavaj la pou yon bann tan. Poutan prensip yo, tout sa pou fè yo, sa pou manje, sa pou pa manje, jou pou adore Kreyatè a, ènmi an kraze w an miyèt. Ban m ba w yon ti egzanp. Yo tèlman byen konnen kòmandman avèk lwa Kreyatè a pou ou, kòm etan pèp Kreyatè a. Ou wè kòman yo fè l? Temwen Jewova di w, se sou latè w ap rete. Epi kounye a, yon ti lòt gwoup pwotestan ki gen fondatè li, menm ènmi an, menm rejim lan. Yo nan menm pat la, ou menm rejim lan. Yo konnen byen. Se nan sans pou yo divize nou, pou nou youn goumen a lòt. E yo ba nou relijyon an vrèman, yo fè youn pa byen a lòt. Temwen Jewova di, sou latè n ap rete. Nan pwotestan an, nou ri Temwen Jewova yo, Temwen Jewova yo di y ap ret sou latè, y ap pran tout kay ki genyen yo, lè kretyen yo fin vole. Poutan yo byen konnen pa gen vole pou ou vre. Men on lòt ti gwoup mete vole al nan syèl nan tèt ou. Sa se 1. Dezyèmman, gwoup advantis la, fondatè advantis la, di advantis yo, se setyèm jou a pou yo adore. E reyèlman, pawòl la di se setyèm jou a vre pou adore. Sètadi li bon enpe manti, enpe verite. Nan chak kote yo, enpe manti, enpe verite. Ou konn sa Marion Branham fè? Li tèlman konnen sa byen ke Kreyatè a pa dakò avèk li, men kounye a, li pote ti pòsyon sa a bay ti gwoup moun sa yo. Li di, fanm pa gen otorite sou gason nan asanble. E paske l konnen lwa Kreyatè a ekri sou li. Men apre sa, gon bann lòt bagay ankò, li pa di w yo. Se di nan chak ti gwoup yo, ou jwenn yon bagay, ou jwenn enpe bon, enpe pa bon. Ebyen, frè ak sè m yo, konpatriyòt ayisyen mwen yo, pou ke nou sove, ke l te kowonaviris, ke l te lòt ka pral vini, paske gon bann lòt pral vini, paske yo ekri. E n ap vin avèk yo pou ou nan jou k ap vini yo, nan chak videyo n ap fè, n ap ba w yon ti bagay. Jiskaske nou antre nan dlo a nèt, pou tout kò nou koule, pou konnen verite, e pou kab gen lavi ki p ap janm fini an. Paske, ènmi an, li pa travay an favè w, e li p ap janm an favè w, paske l konn ki sò ki vin pou li. Ban m yon lòt bagay pou nou ka fini, m pa vle videyo a twò long. Pa vle twò long. Nou menm ki nan pwotestan, nou pa t janm konn sa. Li rive yon lè, tout legliz ameriken yo, anpil ladan yo, yo fèmen yo. Epi nou gen kèk pastè nou yo ki bezwen legliz, yo bay legliz yo. Ou pa t janm konn poukisa. Ou wè prèske nenpòt 60 pousan legliz amerikèn yo fèmen. M si l ap fè atravè mond lan tou nan lòt kote yo. Ou pa t konn sa. Annik sèlman Ameriken ba w legliz, ou pran legliz. E paske l te gentan konnen legliz la pral gen difikilte, e yo vin rekonèt yo pa vrè pèp de Dye. Yo rekonèt yo pa vrè pèp Kreyatè a. Menm jan nou menm, nou t ap dòmi, nou pa t konnen, men ansyen zansèt nasyon sa yo konnen byen yo se èdmi pèp Kreyatè a. Yo se èdmi nou. Rive yon lè, yo vin deziste. Yo vin rekonèt ke ale nan wayòm Kreyatè a, yo prale kòm esklav. Il est écrit. Men piske yo vin konnen, e yo pa p janm kite w konnen. Yo ba w legliz. W ap fè legliz. Men yo konnen y ap ba w pi devan. Paske legliz la rete sou dominasyon yo, anba pouvwa yo. Anfèt, frè ak sè m yo, konpatriyòt mwen yo, n ap rete la pou jodi a. Nan swete, kòm nou toujou di w, mete kè w a dispozisyon pou w tande pawòl Bondye, konprann lè Bondye ap pale avè w, lè l mande w fè volonte l, pou fè volonte l, pa goumen avèk pawòl li. Ou menm k ap pèdi. Men jan n te di Sòl, li ta di pou w ta frape pye w sou yon chouk oubyen sou yon pikèt ki pike atè a. Pa goumen ak pawòl Kreyatè a. Met zòrèy w an twonpèt, kite kè w ouvè pou resevwa pawòl li. W a gen lavi ki p ap janm fini. W a nan wayòm li an. W a nan wayòm li an. Ke Kreyatè a beni w, ke l kouvri w, ke l fè w konprann pawòl li e mete an aplikasyon pou w ka gen lavi, e lavi ki p ap janm fini. Li p ap janm fini non. Wè, lavi nan wayòm Edomit la pral fini, men lavi pa w la p ap janm fini. Shalom.